Sa k ap fèt tout moun, byenvini sou chanèl YouTube San Manti yon lòt fwa ankò. Jodi an nou gen yon trè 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 bèl envite ansanm avè nou. Paske sa k fè m di l bèl, se li k voye mwen menm ansanm avè l pi cute toujou ke Ah dakò, sa e sa k fè m bèl? Oh Léo, eh eh. Donk, byenvini sou platfòm nan ankò. E n ap remèsye w lefètke, jan Léo sot di la, ou voye nou pi bo ke jan nou ye a. Mèsi. E n ap kite envite a prezante l, n ap kite envite a pale. Donk. Ok. Bonsoir tout le monde, vous avez devant vous Laurie Louis Charles, bon, que vous connaissez sûrement sous le nom de Laura Kim. Ebyen, jodi a m la, m pral fè yon bèl show avèk mesye yo, jan nou kapab wè l, yon show san manti, anpil bèl pawòl pral pale, m konnen n prepare, mwen m prepare pou nou tout ke, so anpil bèl pawòl pral pale, so yes, rete la epi nou pral fè yon bèl show ansanm. Kòman w ye Rolph? Kòman w ye Léo? Mwen m anfòm. Mwen trè byen. Donk Laura, ou pral pale nou de ou, ou pral di nou plis sou ou. Plis sou Laura oubyen sou Laurie? Nou vle konn Laura. Laura. Wi, Laura. Anfèt, Laura se yon pèsonaj ke m kreye an 2014. Bon, se yon enfliyansez, m kapab di. So, mwen evolye sou rezo sosyo, notamman TikTok, Instagram. Mwen pote konsèy, mwen gen YouTube tou, ki se Laura King Nation, and then mwen pote konsèy pou moun, mwen se makeup artist, mwen fè tuto, etc. So, m panse ke se moun sa Laura ye. Laura se modèl tou, Laura patisipe nan mizik videyo, Laura patisipe nan reklam piblisitè, epi nou fè anpil lòt aktivite ansanm. Ok, ki laj, fò w bay nou ki laj Laura, sa Laura fè pou l viv, tout bagay sa yo. Ki laj mwen? Mwen gen 20 an. Mwen gen 20 an. Mwen se yon jèn etidyant, mwen nan marketing, ok, epi kisa m fè pou m viv? Jan m di an, m fè modèl videyo, m fè makiyaj, epi m fè biznis. M panse nan moman la, jan mond lan prale la, e biznis li ye. Biznis li ye. E ak kiyès Laura ap viv? Bon, Laura ap viv République Dominicaine avèk fanmi li, notamment ma mère, mes deux petits frères et un oncle. De sa fè konbyen tan? Mwen isit, m pa gen 8 mwa wi. Oh, 8 mwa exactement. Je viens d'avoir 8 mois. Ok. Bon, ou te vini isit pou etidye menm oubyen sa k fè w demenaje vin viv isit? À vrai dire, ou poze yon bèl kesyon, pitit. Sensèman, pa gen anyen ki t ap fè m kite Ayiti. Ke m fini lekòl, m te vle rete etidye Ayiti, paske Ayiti deja se yon peyi m renmen. Men, m oblije kite, m p ap di m kite peyi a non, yo mete m deyò nan peyi a. Yo malerezman mete m deyò nan peyi a, m oblije vin pran refij la. Paske m renmen peyi m, m panse ke se ensekirite. Ensekirite, sèlman ensekirite ki fè m kite peyi a. Kidnaping, bon nou konnen. Yeah, yeah, yeah. Donk se desizyon sa vini pou tout fanmi an, paske w ap viv avèk fanmi w. Tout fanmi an nèt. Nou pa t gen le chwa. Paske mwen menm Ayiti, m te abite nan yon zòn defavorize, ki se Fontamara. Donk, li te difisil, difisil pou mwen pou m pase Matisan chak jou, pou m vake a aktivite m. Al lekòl, al travay, eksetera. Donk, li te difisil pou mwen. Bagay yo te penib. Mwen te deplase, m al Tomasen. M panse m te ka jwenn yon ti repo Tomasen, men au fil du temps, kidnaping nan vin anvayi peyi an, donk m pa t gen le chwa. Pou pwoteje tèt mwen, pou fanmi m pwoteje tèt pa yo, yo te oblije vini. Nou tout nou la. Oh. So, nou, m panse nou konn Laura, pa ase, m panse nou konn Laura. Nou pral konn Laura. Emisyon an long. M vle sa. Emisyon an long. N ap gentan konn Laura. M vle sa. Wolf ap di w ki sijè nou pral debat jodi an. Donk guys, sijè jodi an se nou pral pale de medam ki isi yo k ap byen viv. Donk swadizan jan yo di an, toutotan ke yo pa gen yon dyaspora nan men yo, yo p ap ka manje, yo p ap ka byen vire. Donk Laura, nou ta renmen konnen opinyon w sou sa antanke yon bèl demwazèl k ap, m te ka di k ap byen pase isi. M p ap fin di byen pase a, men Èske nou tande? Èske nou tande? Nou ta renmen konnen opinyon w sou sa. Pa gen pwoblèm, Wolf, n ap avanse. An m ap byen pase. Anfèt, reprann sijè a pou mwen. Sijè jodi a, se Pou medam k ap byen pase e ke yo di si pou yo byen pase se fòk yo gen yon dyaspora pou ni ka yo manje, ni yo byen pase jan m sot di la. Ok, pou yo byen pase fòk ke yo gen yon dyaspora. W ap pale de medam Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn. Paske m pa wè yo retire yon grenn fi nan sa. Yes, yo jeneralize ka. E deja se un gros problème hein, de faire ça. Se pa byen de faire ça. E nou pa kapab baze nou sou kèlke eksperyans pou nou jeneralize yon sitiyasyon, pou nou jeneralize yon ka. Ok? So, pa gen okenn statistik ki pwouve ke tout fi ki ap viv Repiblik Dominikèn se dyaspora k ap okipe yo. Ok? Pou mwen menm, se de la barbarie, yeah, m pa panse sa. Men sof ke gen anpil ladan yo vrèman ki konte sou moun aletranje pou ede yo evolye nan peyi an. Paske, m ap di w sa, Wolf, Leo, Repiblik Dominikèn se yon peyi ki mande anpil mwayen pou viv ladan l. Transpò, manje, kay, bil dlo, kouran, etc. So, si w pa gon moun k ap ede w, oubyen ou p ap travay, ou p ap ka viv nan peyi an. E nou konprann ke peyi an pa vrèman gen travay pou Ayisyen. Donk sa vin koz ke medam yo lè yo vin la, se pa fòseman yon gason non k ap okipe yo. Yo gen fanmi yo aletranje, yo gen matant, manman, papa k ap okipe yo, genyen tou ki gen mari yo k ap okipe yo, k ap ede yo, genyen tou ki fè biznis. Je prends l'exemple, mwen menm pa egzanp, m fè biznis, m pa gen moun aletranje k ap ede m. Vrèman, à vrai dire, bebe. Sa vle di bebe a, bebe a aletranje. M bliye. Ok, m pa gen, ok, m pa, m p ap di ke m gen moun aletranje ki pran ka m konplètman. J'ai ma famille, bien sûr, m gen manman m, grâce à Dieu, m gen lòt moun nan antouraj mwen. Men manman w ap travay isi? Non, manman m p ap travay. Sa l ap fè isi pase? Kèt! Leo. Anfèt, sa m ka di, si gen yon moun k ap travay isit nan fanmi m, se mwen menm. Ok, se mwen menm ki jwenn plis aktivite. Ok, manman m p ap travay, men manman m li gen mari li ki an Frans, ki ede nou. Yon dyaspora? Non, mari. Non, òdinèman, nou pran ekspresyon dyaspora kòmsi lè nou di li avèk yon dyaspora kòmsi se like yon nèg, konprann, tankou yon nèg, swa nèg la ka marye oubyen yon nèg l ap brase. Exactement. Non men la on parle. Non, m panse dyaspora se te sèlman kòmsi depi w vwayaje, ou antre, ou vwayaje, ou Se sa l ta sipoze ye, depi w ap viv nan yon sosyete etranjè, w ap viv nan yon peyi etranje, w ap viv nan yon peyi etranje, ou se dyaspora. Men Ayisyen, lè yo di w ou gon dyaspora nan men w, Literalman, se di yo di w ou gon mesye marye nan men w k ap take care oubyen ou gon nèg lòt bò a w ap brase. Ou konprann? Ki kontrè a sitiyasyon manman m nan. Elle a son mari. Tu vois ce que je veux dire? Donk se pa tèl mè, tèl fi, non. Se pa sa ditou. Non, se sa m vle di, se pa sa m vle di. Non, men se li mande w. Se pa sa ki. À vrai dire, mwen menm tou m pa ka di m gon dyaspora. Ok, m pa ka di m gon dyaspora. Se ke j'ai quelqu'un dans ma vie qui est utile. Yeah. Ke l p ap viv isi. Li p ap viv isit, wi, se vrè, li itil, konprann. Se sa. Men, m pa renmen, m p ap di ke se manti. On ne va pas écarter le fait que c'est une réalité, ke sa rive vrèman. Men m p ap di ke se tout fi isit. Gen ki vini, ki vin etidye. Gen paran yo Ayiti, yo voye yo vin etidye isit. Paran yo antyèman ap take care yo. Ou konprann? Men sa k vin pase se ke, men kote fenomèn nan soti. Lontan moun te konn vin ret Repiblik Dominikèn pou, kòmsi yo leve yon bon maten, yo jwenn, yo gen kòb, yo di y ap vin ret Repiblik Dominikèn. Men kounya moun yo kontren a vin rete Repiblik Dominikèn. M ap pale pou sa ki pa gen mwayen al Etazini, al an Frans, al nan lòt peyi yo. Donk Repiblik Dominikèn li pi aksesib pou yo, donk yo oblije, yo pa gen lechwa paske pa gen vi Ayiti. Kounya moun ki pa t gon goud Ayiti, Ayiti ki t ap manje on fwa pa fwa oubyen ki t ap fè biznis pou yo siviv, pou yo reponn a bezwen yo, a bezwen fanmi yo, yo oblije vann sa yo posede, yo vin rete nan yon peyi kote y ap peye dlo, y ap peye kouran. Depi mwa rive, panm avoka parèt fò peye l kay. So moun sa li vin pa, li pa gen resous, li pa gen travay. Ayiti, l te ka pi alèz paske Ayiti pa gen bil vrèman, n p ap bay tèt nou manti. Ou monte sou poto, ou pran prizon anfòm. Ou anfòm, tèt ou klè. Ou konprann, pa gen bil, bil dlo, bagay sa yo. Ou konprann? So, isit, yo oblije, yo pral vin fè fas a tout reyalite sa m ap di nou an. Y ap vin peye bil eksetera e yo pa gen resous. Men kisa y ap fè? Si se yon fi, li bèl, l ap rele sou kò li pou gade si l jwenn yon moun Etazini k ap ede l. Paske genyen ki vin isit ki pa wè devan, pa wè dèyè, yo poko jwenn nèg la, yo pale de yo a, yo vin chèche l isit. Se poutèt sa w ap wè yo nan lari, lè w sou yon ti tèt machin, yo prèske vole sou yo, rale w nan machin nan. Paske se pa fòt yo, yo oblije, sitiyasyon an mande sa, men se pa tout moun. Ok. Donk si m konprann byen, m ka di sou 100 pou 100 fi ki isi, kòmsi k ap byen pase yo bagay sa yo, se 90 pou 100 ladan yo gen yon dyaspora oubyen gen yon nèg lòt bò k ap soutni yo. 90 pou 100. M wè l wo. Donk m ap di 70 pou 100. Ann di 70 pou 100. Genyen tou k pa gen moun lòt bò k ap. M ba nou zen. E mwen k nan lari a. Genyen k pa gen moun lòt bò, ki pa gen moun lòt bò k ap ede yo. Se chak lè yon dyaspora rantre isit yo brase dyaspora a wi. Kòmsi e konsa yo viv. Yo menm yo pa gen yon dyaspora fiks yo di entèl lòt bò la ap ede m. Chak lè yon dyaspora vini w ap wè yo nan Las Americas lan, w ap wè yo tout kote, yo y ap brase dyaspora. Se pa movè, sensèman, pou sitiyasyon an se lensten de survie quoi. Li pa pral vin mouri la, li pa pral bay grangou pete fyèl li la, e l pa ka tounen Ayiti paske Ayiti y ap kidnape l, y ap vyole l, y ap tiye l. Moi même, je ne critique pas, je ne critique pas les femmes qui font ça. Je ne les critique pas. Parce que c'est leur droit le plus entier de chercher quelque chose à faire, d'essayer de vivre, ou du moins de survivre, c'est leur droit. Men m di, reyèlman, gen medam, se brase y ap brase. Ou konprann, y ap melanje ba yo. Donk sa atis lan te di an ki te pran rezo sosyo yo. Ou wè de kiyès map pale pa vre? Pa wè. Yo wè, depi w di, depi w di sa yo te di an, l ap gentan wè. Non, nou pa bezwen site non atis la. Non, pa fè sa, pa fè sa. Ban m zen an. Donk, ki di sa m sot di an, ke tout medam an Repiblik Dominikèn pou yo manje, fòk yo brase yon nèg. Epi byen di yon plat manje, fòk ou oblije kouche a yon moun. Mwen menm ban m di w. Sensèman. M panse ke yon moun ki fè sa, ki baze l sou yon patikilarite pou li jeneralize yon ka, se yon moun ki tè atè. Donk sensèman, et je le dis à haute voix, mwen twouve ke atis ki te fè deklarasyon sa, se yon atis ki barbare, ki tè atè. Ok, ban m di w yon bagay. Parce que, je vais te dire, ou ka vin isit, Ou rankontre 2 moun ki mande w yon plat manje. Ou rankontre 10 moun. Sa va depann nan ki zòn ou, ou ka rankontre 20 a 50 moun. Donk, sur 1 million d'Haïtiens qui vivent en République Dominicaine, ou baze w sou 20 a 50 moun sa pou w di ke tout fi isit se pou plat manje. Non men sensèman, sa se rabese une jeunesse quoi. Non men sensèman, paske ou baze w sou yon patikilarite, sou yon ti gwoup, pou di sa se yon ka jeneral, pou di ke se yon fact li ye. Pourtant ce n'est pas vrai du tout. Moi-même je suis en République Dominicaine, j'évolue, je travaille, mwen gen des activités rentables ke m ap fè. Mwen leve chak maten mwen vake a aktivite pwofesyonèl mwen. E m ka garanti nou ke lè m di nou vake a aktivite pwofesyonèl mwen, mande yon atizan plat manje pa ladan l. Je travaille. Donk, e gen yon pakèt fi menm jan avè m Repiblik Dominikèn ki vini swa pou etidye, ki vini swa pou travay, bon, m pa vrèman gen travay, ki vini swa pou fè biznis, eksetera. Gen moun k ap achte Repiblik Dominikèn al vann Ayiti. Medam, kòmsi, lè nou pale konsa, nou fè konprann ke jenès lan, Kòmsi se de sa l viv sèlman. Ya men an menm tan tou, e pa fòt li, se pa rapò jan w sot di an tou, se kantite, si lè l vin isit kòmsi l jwenn gen kèk fi kòmsi ki favè l, ki kouche ansanm avè l pou, m pa fòseman di plat manje vrèman, kòmsi ki kouche avè l pou yon kantite kòb, kòmsi l ap toujou fasil di sa pou tout moun. Leo! Sitou isit se yon peyi ou pa jwenn travay, e pou Ayisyen ou p ap jwenn travay konsa ladan l. Je vais te dire quelque chose, petite. Excusez-moi. Leo! Ou pa ka di m se pa fòt mesye an. Mesye an gon pwoblèm edikasyon, literalman. Paske fòk ou fè, fòk ou etabli yon statistik ki pou di w, avan ke w avanse yon tèz. Fòk ou si de sa w ap di an, ou pa ka kanpe nan medya pou ap di yon bagay ki degradan konsa epi pou jeneralize ka. Mwen menm, sa revòlte m literalman lè m wè sa. Anfèt, lè m tande sa, se te yon videyo. Anfèt, non, lè videyo an te pran, kòmsi, lè videyo a t ap sikile sou entènèt lan, te gen yon ti dam ki te avè nou. Ti dam nan wè bagay lan, li tèlman santi l vekse, li kriye. Li te oblije deplase kòmsi. Non, se pa sa! Se pa sa! Non, reyaksyon, kòmsi reyaksyon ti dam nan te fè m poze tèt mwen kesyon, èske se paske li nan sitiyasyon an? Petèt tou, bon, li ka pa nan ka pa nan. Talè, talè. Petèt tou li te ka kouche bon plat. Bon plat manch. Sa ka pase ladan tou. Kòmsi pran kòlèt Leo pa nan emisyon. M pa ka fè sa. Ok, ban m di nou yon bagay. M p ap rann moun sa sèvis sa. Sensèman. Talè m ap konfonn nou wi la. Sa ye Wolf Leo. De solèy. Ann ale, ann avanse. Wi. M p ap rann moun sa sèvis sa. Sensèman. Paske gen de moun ou wè ki di yon pawòl, pawòl la pa menm mande pou ba l enpòtans. Paske moun ki di l la deja pa yon moun ki enpòtan. Donk, yon moun pou l tè atè nan yon nivo, pou l bazik nan yon nivo, pou li fè yon deklarasyon konsa, sur les ondes, nan medya, pou ap pale de jenès peyi w epi pou ap pale de li konsa. Epi l ap eseye fè l pase tankou yon mesaj pozitif, l ap di, ki rete nan peyi a, si nou pa sesi, si nou pa sela, si nou pa sela. Bon. Mwen menm pa gen anyen k ap fè m degrade jenès sa a k ap viv Repiblik Dominikèn nan paske mwen fè fas avèk sitiyasyon yo, mwen konn kòman y ap viv. E m ka di ke se pa tout ki ap fè sa jenòm nan di ki ap fèt la. E yo pa fè l pou plat manje. Non men sensèman, sensèman, yo ka fè l, yo ka fè l pou peye kay yo. Voye pitit yo lekòl. Paske si yo ta fè l pou plat manje, se ki vle di lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, yo oblije fè l pou plat manje. Ban m di w, dans tous les pays du monde, gen yon gwoup moun defavorize ki ap fè de bagay pou yo viv. Se pa ni jenès ayisyèn nan ki premye jenès ki fè l. Se pa ni moun k ap viv Sendomeng k ap fè l. Dans tous les pays du monde. Menm dans les pays les plus religieux gen moun k ap fè bagay sa. Poukisa lè nou monte sou medya n ap pale de jenès ayisyen an k ap fè l? Tandis ke se yon minorite ke l ye. Non, men sincèrement, il y a un problème, excusez-moi. Paske ou vini nan yon peyi, ou vin fè 2 jou, ou menm pou kont pa w se yon malere. Si w al rete nan yon zòn, se nan yon zòn bòdèl ou al rete, se nòmal pou w jwenn moun vin mande w plat manje. Men èske w te mache nan chak grenn zòn ki gen nan Repiblik Dominikèn? Èske w te al Gaskwe, ou al Máximo Gómez, ou al kote sa yo pou w wè, èske w wè gen Ayisyèn k ap mande? Èske, ok, mande l lè l te vini an li menm, èske l pa t wè gen Ayisyèn tou ki avèk panye sou tèt yo k ap rele dlo nan lari an, k ap rele refresco nan lari an? Li p ap wè, li p ap pale de sa. L ap pale de sa k ap mande l plat manje an paske sa l vle montre se ke jenès ayisyèn nan pa bon, se ke jenès ayisyèn nan se salte l ap fè. Paske nou ap viv nan yon kominote kote ke moun plis anvi vann move imaj de lòt moun ke yo di kisa y ap fè ki bon. Mwen, je connais des jeunes filles en République Dominicaine qui sont là, qui travaillent. Lè m di travay la, yo pa deplase al nan biwo y al travay, men yo mete yon bagay y al vann. Ou konprann, yo monte sou yon website etranje, yo achte atik, yo vin vann isit. Yo debouye yo ase byen. Men, moun sa yo pa pral mande mesye sa yo plat manje non, sensèman. Mwa menm pèsonèlman, èske l te kwaze avè m? Ah, deja, pasons. Wi, pitit, ann avanse. W ap vekse atis la. Men si w te rankontre avè l, pa egzanp, li pa la, ou vle. Non, si ou te ka yon kote. Mezanmi, wè! Non, sa te ka rive. Kanmenm, non, kanmenm, fò w di l se yon atis tou. Li se yon atis. Ou pa menm wè de moun n ap pale a. Ann avanse! Kè. Mwen menm, sensèman, yon moun, ou kanpe, gen de bagay yon moun fè, ou m pèdi tout estim m te gen pou ou. Otomatikman. Gen de deklarasyon yon moun fè, ou, bon, pou mwen, je vais vous dire quelque chose. Ou wè lè yon moun pran yon labou ansanm avèk men l pou l tire sou yon lòt moun, kiyès ki sal anvan? Li menm. Moun ki pran labou an avèk men l lan. Literal. Moun nan li fè yon deklarasyon pou l sal yon jenès, pou mwen menm nan zye pa m e li k sal, e li k lèd. Paske yon moun ki gen tout fakilte mantal li, yon moun ki edike, yon moun ki al lekòl, ki konn sa k rele estatistik, ki konn sa ki rele migrasyon, ki konn sa ki rele tout bagay sa yo, p ap fè yon deklarasyon konsa. Yon moun ki konn sa k rele lè ou pa alèz nan peyi w, kòmsi ou pa ka viv nan peyi w, ou oblije ap chèche lòt kote pou viv, par tous les moyens. Wè nou nan yon fenomèn la nou pa konprann, gon fenomèn k ap pase la se laisser Haïti à tout prix. E konsa fenomèn nan rele. So moun nan l ap kite peyi l pou l pa pran bal mawon, l ap kite peyi l pou l ka chaje telefòn li san l pa peye 15 goud pou sa, l ap kite peyi l pou l ka bwè yon vè lèt. Paske Ayiti moun k ap bwè vè lèt yo, yo rele yo milyonè, yo rele yo milat. L ap kite peyi l pou l ka vin isit pou omwen si l malad li konnen gon lopital ki tou prè l li ka ale. So l ap chèche tout mwayen pou l viv, ou menm ou kanpe sou yon medya ou di oo yo vin vann. Non men, je n'arrive même pas à m'exprimer comme lui. Ou kanpe ou vin di oh yo vin vann kò yo pou plat manje etc. Non men, ou pa ka baze w sou 1 pousan pou di alò ke ou konsyan de sa k ap pase Ayiti. Ou konsyan ke yo pa ka viv Ayiti. Nou pa konprann. Se kòmsi w gen kay ou, kay ou. Ou oblije kite kay ou. Paske kay ou, ou pa ka viv ladan l pou al viv kay moun, pou al fè ladesant kay moun, w ap pran imilyasyon. Se sa wi, se se fenomèn la wi ki arive la mentnan. Kòmsi se menm fenomèn nan, sof ke li. Kounye a, pou yon moun ou kanpe ou fè yon deklarasyon konsa, ki valè ou va gen nan zye m? Bon, m pa menm gen kran pou m rele w atis, paske yon atis se yon moun ki omwen l konnen l se yon pèsonalite piblik. Li eseye, li vin yon lidè, paske l konnen l gen zye sou li, li gen pwojektè sou li. So li ap eseye yon limyè pou lòt moun. Men lè yon atis se jan de deklarasyon sa yo w ap fè, ki valè ou gen nan zye m? Ou konnen se pi gwo pwoblèm nou sa, pi gwo pwoblèm ayisyen an, se paske ou wè li fè videyo sa, yo ayisyen rann videyo a viral. Se paske nou menm nou sipòte sa k pa bon olye nou sipòte sa k bon. Si gen anpil moun k ap fè kòmsi k ap fè de seri mesaj pase ki pozitif, yo p ap janm poste videyo sa yo vre. Men lè ke yon lòt monte sou rezo sosyo a ki di yon bagay ki vrèman degradan, se li menm y ap fè pase kòmsi tout kote. Ou wè sa m vle di w la? Donk nou toujou ap vann yon imaj. D'où la raison pour laquelle le pays est dans cet état. Yeah. Se tou wi. Pwen bèk. Nou vann move imaj de peyi nou, moun gen move imaj de peyi nou. E akoz de sa, Ayi, Dominiken pa bay valè Ayisyen nan peyi a ditou. Excusez-moi. Dominiken pa bay Ayisyen valè. Yo pa vle lwe Ayisyen kay. Lajan w nan men w, w ap sipliye moun nan. Lwe m non! Lwe m! Tandike lajan w nan men w. Tèlman pwòp Ayisyen parèy nou. Moun tankou moun sa w wè ki te fè deklarasyon an, yo tèlman vann move imaj de nou. Yo tèlman montre ke nou pa bon. E menm yo menm ou wè k ap fè deklarasyon sa yo, se menm yo menm lè yo vin isit, yo fè vye pwogram, pran lari etc. Moun ap goumen nan pwogram. Se menm yo menm wi k ap vin isit, k ap mache sal. Epi k ap fè yo pa bay Ayisyen enpòtans. Epi y ap vin sal imaj. Se nan men gen moun, e m ap di, paske m wè gen moun aletranje ki di yo yo pa bezwen fi Sendomeng, tout fi Sendomeng e bouzen. Korije bouch nou. Wi. Pa vrè ditou. Se pa vrè. Tout fi Sendomeng pa bouzen. Gen fi Sendomeng, excusez-moi l'expression, m pa konn si se permis de dire bouzen sur le Non, ou kapab. Non, mais c'est pas moi qui ai inventé le mot Non, san manti, ou mèt al di san filtè. Ok. Wi. Ayiti, yo di ke medam Ayiti yo, yo miyò, yo pa, e sa yo di? Non, se pa vrè. 90 pousan jèn an Ayiti, yo kapab fè l pou plat manje. Yo fè l pou y al Dubai, Kolonbi. Yo fè l pou sa yo. So se sitiyasyon, si gen moun isit k ap fè l pou plat manje, sitiyasyon k fè yo fè l. Epi tou, pa fè m pale sou plato a la, non, m pa panse. M p ap pale ankò. Ann avanse, eh eh. Non, ou vrèman elaji kòm Non, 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 sensèman, écoute. Pit de plat manje, pit de luxe, pit kanmenm. Pit kanmenm. Ya, men gen youn y ap bay plis respè mwen m panse. Pit kanmenm. Pit de plat manje, pit de luxe, pit kanmenm. E kounya fenomèn pit lan pa menm pou fi sèlman. Bon, si m retire E a, tèlman gen gason k ap fè bagay sa, n di gen pu tou. Pu. Gen pu. Ayiti. Men paske menm gason wi, menm gason, tout bezwen sugar mommy, tout bezwen yon fi Etazini ke yo konnen k ap vin pran yo pou ba yo rezidans. Se pa fòt yo peyi a pa bon. Se yon fenomèn lese Ayiti a tou pri. So gen put gen pu. So, ou ka wè moun ki fè deklarasyon sa pou kont pa l li se yon pu. Se yon moun Etazini ki ap okipe l, ki ap voye tenis pou li. Oubyen ki ap voye, bon. M fè di. Yeah, Ou konnen yon bagay, ou konnen yon bagay. Yeah, pandan w di souga, m vle konnen èske w gon yon souga nan men w. Oh, pa vle yo ka Non, èske se yon souga? Se pa sa le sujet. Non, sa ladan tou. Ann resantre deba, silvouplè. Recentrons le débat. Wi, Léo. M konnen gason n pa dakò avè m, n ap pran kòlè. Non, m dakò. Non. Mwen fè kameramann yo la, nou pa ka plonje. Ann avanse, wi. Non, e pou mwen menm, m sonje m te eseye pale sou sa deja lè nou te nan machin avèk ti dam nan, m pa t dakò ditou paske se menm jan tou si m gen yon sè m isi ki ap byen pase, yo pral mete l nan menm panye a. Gen moun ki di yon bagay ou pa bay sa enpòtans. Men se pa rapò avè jan sa medam y ap fè isit. Non, pe enpòt sa lòt yo ap fè, fòk yo ekilibre bagay lan. Yo pa ka mete tout nan menm panye. Sa, deklarasyon an ki te fèt la, kiyès ki te fè l? Nou pa bezwen di. Ou pa bezwen site non l. Èske se Jimmy Jean Louis ki te fè l? Non. Èske se Franck Etienne? Non. Èske se Doktè Larosilière ki te fè l? Non. Èske se Reginald Lubin? Poukisa tout enpòtans sa? Non men poko. Non, nou pale plis de sa. Fò w konnen gen moun li touche tou isit. Yeah, Kòmsi n ap pale de. Li touche anpil moun. Ankò mwen lè yon paran timoun ap gade kòmsi jan de deklarasyon sa yo e ke nan tèt pa yo, yo konnen ke timoun yo ale. Donner de l'importance aux gens qui sont importants. Men èske w panse. Kite m di sa m ap di. M ap leve m kite plato a pou Léo wi bro. Non, m bezwen konnen. Ban m di w yon bagay. Gason yo gon mòd, mwen m ap pale ak gason menm, tout moun la e gason, sèl mwen ki fi timoun, si aprè emisyon n pa wè m, gason yo fè ansanm, yo met ansanm, yo manche m, tout moun sou plato a e gason. Gen moun ki kouche pou plat manje plis ke gason mezanmi. Sa k fè w di sa? Èske gen moun sou latè, kit se gason milyonè, gason pòv, pi fò fwa y ap twonpe madanm yo pou manje yo twonpe. Wè gason? M te fè yon videyo konsa. Wè gason? Depi w kenbe ti kay ou pwòp, ou fè ti, gen manje yo renmen wi, ti pwason homard, e bagay sa yo renmen. W ap fè ti pwason, ti homard, chak jou y ap debake lakay ou. Mwen pa envite yo. W ap tande ti machin nan devan, krenp, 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 y ap debake lakay ou. Si yo bay kòb pou sa. Kòman si yo bay kòb pou sa? Gason renmen manje. Gason kouche pou plat manje. Period. Gason an l ap twonpe madanm li swa paske madanm li pa gen tan pou fè manje pou li, swa paske madanm li pa konn fè manje. W ap wè l pral pran fi deyò pou sa paske fi deyò ap rache zaboka met bò asyèt, ap fè pwason gwo sèl. Epi men bouch yo. Epi nou. Lè w wè n ap pale de moun k ap kouche pou plat manje, li di. Prezan, nou menm men kòman nou ye? Visye nou ye nou. Non, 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 sa pa ladan. Nou menm men kòman nou ye? E visye nou ye nou menm? Ki te se? Mwen m te di nou pa envite m la. E yo pa di sa. Lè pou envite m la, e pale w envite m vin pale, pale m ap pale. Oh! Vin fè foulay sou medam yo. Medam, an avan. Donk sa, defann nou, tay tay. Sa rive w deja ke gason vin lakay ou pou plat manje paske ou fè manje pou yo. W ap gade emisyon an kanmenm, I love you. I love you pou mwen. An avanse. Laura, kòm mwen wè lè m ap gade TikTok ou, tout konsèy ke wap bay, epi gen youn nan videyo yo plis rive sou mwen, se kote ou pale de li divòs, ou di mwen m son Ou wè ki pawòl li vin avèl? Èske w wè? Ou di ou son lady boss, èske se yon dyaspora ke w gen nan men w oubyen ou gen yon patwon nan men w? Paske jan w tap pale ou di konsa, lè yon fi gen yon patwon nan men l, Se yon bagay diferan, pa vre? Donk, nou ta renmen konnen èske se yon patwon oubyen se yon dyaspora? Ok. di. Ok. Oh. À vrai dire, sa m di a, sensèman, mwen gen yon pakèt moun ki pa t dakò avè l. Mwen, m kanpe dèyè l. Ok? Paske, bon, pou m kòmanse avèk premye volè kesyon an, tout fi kapab jwenn yon nèg fè yo kado 100 dola. M ap repete sa m te di an. Tout fi kapab jwenn yon nèg fè yo kado 100 dola, fè yo kado 50 dola. Men tout fi pa ka jwenn yon nèg envesti nan yo. Sètadi, peye lekòl pou yo, ba yo biznis, ba yo, mete yo dirijan antrepriz, oubyen, ou konprann, ba yo yon travay. Gason pa fè sa pou nenpòt fi. Donk, pou yon gason ki ekonomikman pli eze ke yon fi envesti nan yon fi, fòk fi sa gen de bagay, fòk fi sa gen des aptitudes, des capacités intellectuelles. Fòk fi sa, li wè ke l ka al yon kote ansanm avèk fi sa. E otomatikman ke fi sa li jwenn yon nèg k ap envesti nan li, li se yon lady boss. Mwen menm m kanpe m di l, paske madan Barack Obama se premyè dam. Period. Li pa fè anyen pou sa. Obama prezidan, madanm ni premyè dam. So mwen menm mari m se yon patwon, lè m parèt nan yon antrepriz m ka revoke moun m vle. Si mennaj mwen oubyen nèg m avè l la se yon patwon ke l ye, Men sa, sa pa enpòtan kit li gen madanm, kit li gen pitit li, kit li gen fwaye pa l tou. Konbyen kòb yon moto ap retire m sou plato a? Non, fò w reponn, paske m panse lady boss lan. Oubyen nou t sanse segon si nèg la marye. Non, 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 non. M pa t ap pale pou moun ki gen mennaj yo, non. Kòmsi oubyen yon moun y ap bras, non. M pale kòmsi de swa yon moun ki marye, mari l se yon patwon, oubyen yon moun ki gen yon mennaj, mennaj la se yon patwon, otomatikman, depi ke se bon mennaj ou, oubyen depi ke moun nan ap envesti nan ou, ban m di l konsa, se yon lady boss ou ye. Paske anpil fi ou wè ki gon biznis la, ki gon boutik online etc. Y ap rele tèt yo lady boss, se yon nèg ki te ba yo kòb la pou yo kòmanse. Ou jis pi entèlijan ke lòt yo. Kòb yo te ba ou a ou pa pran l ou achte yon lens avè l, ou pran l ou fè yon biznis avè l ki vin fè w se yon lady boss. Men anpil moun depi w pa t leve w jwenn paran w ki te pou ou. Ok, ou pa t jwenn yon ti koulwa pou sòti tèt ou, si w se yon fi, se yon gason k ap pase men pran w, oubyen si w se yon lesbyèn men ou jwenn yon fi parèy ou ki pase men pran w. Men ou jwenn yon moun ki ba w yon bourad pou kòmanse, se yon envestisman ke moun nan fè jan m di l lan. Paske moun nan envesti nan ou, li wè ke, li wè gen avni nan ou. Li wè nan dizan, w ap ka prete l yon 10,000 dola ameriken. Li wè nan dizan, w ap ka prete l yon 50,000 dola ameriken. So, e pa tout fi ki jwenn gason bati kay mete yo. Otomatikman ke gason ap envesti nan ou. M pa di ke gason ap fè w kado 100 dola, 200 dola non. M ap di gason ap envesti nan ou. Sètadi, gason an gen pwojè pou ou. Li wè w nan dizan. Sa ka rive se yon mesye marye. Gen anpil moun ke m konnen ke nan nivo yo ye a se yon mesye marye ki te mete yo la. Bon, byen okontrè. Lè se yon mesye marye, ou gen plis chans pou l envesti nan ou. Paske li konn, li gentan konnen li marye. Gen egzijans ou ka fè l. Paske ou menm pèsonèlman ou pa ka di ke w gen yon avenir avèk moun sa. Paske li rare, li rare pou yon mesye marye kite madanm li pou l al wè yon fanm deyò. So, si w avèk moun nan, jan m di la, se de men bagay la ye. Bag oubyen bank. Ou konprann? So, si moun nan pa ka ba w bag, relasyon an p ap mennen nan bag, fòk li mennen w labank. Pwen blank. So ou avèk on moun, ou avèk on moun, ou gentan konnen ou pa pral okenn kote ansanm avèk moun nan, moun nan marye, l gen pitit li etc. Se pran sa w ap pran, al lekòl, pran on metye, pran kòb nan men l, fè on biznis etc. Lè, lè, lè bebe a leve l di l ap ba w vag, ou konnen li ba w vag, li ba w vag, period. Paske w konnen vag li ba w an gon bagay ou te gentan ramase. Ou konprann? So e nan sans sa m di lady boss la. Se pa tout fi, gen fi ki pa gon goud, ki pa, anfen, gen fi ki p ap travay ki lady boss. Ok, èske w konsidere w kòm yon lady boss? Monchè, on lè nan lavi m, m gen pou m lady boss, men poko kounya. M pa ka di ke m lady boss kounya, se pa paske m pa gen moun nan, oubyen paske m pa gen kòb ki vini nan men m, etc. Se jis paske kèt gon jan, gon jan fò m wè m ye pou m di m lady boss la. Sa pa vle di ke moun ki apiye yo pa lady boss non. M di w sa depi pa mennaj ou li ye ka envesti nan ou, se yon patwon, se yon boss li ye, ou se yon lady boss otomatikman. So mwen m pap, ok moun ka konsidere m kòm yon lady boss si y ap pati sou teyori m nan, men mwen menm m pap di sa paske gon jan m vle wè m pou m di ke ok Laura se yon lady boss. Ou konprann? Ok Laura, men nan relasyon ke w ye kounya, sou ki bò w kanpe, bò bank lan oubyen bò bag la? Les deux. Oh. Les deux. Ban m di l. Èske silvouplè, lè yo fwa yo kraze? Non, reponn mwen, sensèman, reponn mwen. Chéri, m ap pran ladan l. Oui, je vais vous dire. Sa ka rive ou an koup avèk yon moun. Moun nan pa gen mwayen. Ou chwazi ke w ap ret soufri a moun sa, n ap travay ansanm, n ap konstwi de bagay ansanm. Se byen, se pafè. Men si moun nan gen mwayen, sa ka rive ou pa ka jwenn bag lan e bag la ou ka jwenn fine. Sa ka rive ou pa ka jwenn bag la e bag la ou ka jwenn pi fine toujou. Men si w ka jwenn tou lè de, fine fine li ye. Se lè w reponn. Fine fine. Non. Fine fine li ye. Ou ka jwenn tou lè de, ou ka jwenn bag, ou ka jwenn bag. Pa rès. Fine fine pitit. Ok Laura, nou pral antre nan nou pral antre nan yon lòt pati la kounya. Donk, e Laura, n ap kòmanse pa ki pi move bagay ki pase w nan premye randevou? Kòman sa nan premye randevou mwen? Kòmsi an on first date. Yeah. Avèk on moun gon bagay ki rive m. Pi move bagay ki rive w. Oh fò m reflechi cheri. Gen anpil move bagay. Fò m reflechi. Ou pran non dragon deja. Li boule w an bouch. Non, moun nan pa t vini. Sa son poto. Li pa t vini non pitit. E m te gentan fè gran lam de kòmande sa k te plis touye m nan. Te chita lakay mwen pandan m te pote w goud. Lè yo envite w fò w vin tann li nan resto w. Kòmande l pa vini cheri ou pral oblije peye a lajan w. Oh! M kriye! M kriye! Bon, ou toujou ap kriye. M kriye! M kriye! M kriye! Wè timoun, mesye o, wè gason. Gason, nou menm. Pi bon bagay ki te ka genyen nan mond lan. Nou menm. Nou menm. San yo ou pa ka viv. Gade nou. Sa k fè w Lady Boss kounya? Youn nan, oh, kòman m te ka di l? E nou k fè w Lady Boss, pa mwen non. Youn nan gason ap pale kòmsi. Oh! Oh! Gad kòman Leo frekan. Non, Sa vle di e gason k pou fè fi Lady Boss? Yeah, ou fèk sot di l la. S on faktè. S on faktè, m byen di wi, si w pa gen lòt resous, si w pa t leve w jwenn paran w ki te pou. Gason an s on pyès enpòtan nan puzzle la. But, e pa gason sèlman, gason tou, gen fi se gason k fè yo lady boss, genyen tou ki leve ki te jwenn paran yo ki te yon antrepriz pou yo, yo leve yo vin yon chèf dantrepriz, oubyen ki leve ki jwenn dè koulwa pou yo pase, dè zopòtinite, ki gen talan etc. Donk moun sa yo konn on faktè pou gason yo tou. Kòman? Paske mesye ki son faktè pou medam yo. Wè kounya la, mesye yo pi visye pase medam yo. Ou di m deja nou pa non, ou pa bezwen di m. E sa m ap di l, m ap di l. So anpil fwa lè m di ke son gason ki yon faktè pou fè yon fi lady boss, pou fè yon fi lady boss, gason an son atou, anpil fwa tou fi a tou konn fè gason an boss. Pafwa se fi a ki ekonomikman eze e gason an ap pwize li menm. Nou gen egzanp pitit. Ann ale. Ann pale cho, pale cho, e tchèmay la bay egzanp pa. M tou pale cho pitit. Ki fantasm seksyèl ou plis dezire fè? Oh. Kote ti pitit la sòti la te nan seksyalite? Non, m gen dwa mande w. Just di non. Just, wi. Bon fantasm seksyèl ke m genyen. Monchè m pa gen fantasm seksyèl. Je vais vous dire. Pòz ki fè m voye. E lè nèg la ap retire kòb nan bouch li pou l ban mwen. Oh, depi w wè l fè sa, gade dlo larivyè desann voye fantasm sa. Jwenn yon moun, retire lajan nan bouch la, vide lajan sou mwen pou m ap voye. Oh cheri, met kanpe anfas mwen, met konsa, dlo ap koule. Lajan, oh oh, m pa gen sèl fantasm seksyèl sa m gen. M pa gen okenn lòt fantasm seksyèl. Ann ale, ann ale. Fantasm seksyèl. Ok Laura, ki kalite fizik yon moun ki ka atire w? Kalite fizik li. Oh, m renmen gason ki wo. M renmen gason ki wo. M renmen gason ki gen cheve. Dread? Non, kòmsi m ka penyen. M renmen sa. Malerezman m poko janm fè eksperyans avèk youn. Men m renmen, m santi m ap renmen sa. M renmen gason ki wo, m renmen gason. Non, m pa renmen gason ki de ten klè. Oh, ok. M pa twò renmen gason ki de ten klè. Yo ka fè one night. Ou renmen black? Si m al bwonze. Ou sou salte. Non, m pa gen lajan. Ou sou, wè sa tou. Sa pral sou sa. Sa pral sou sa. Ann ale, ann avanse. Non, men m renmen gason ki wo, ou konprann? Kòmsi lè w bò kote l, ou santi w piti, tèlman l wo. Lè konsa w santi w plizyè nan lari a, w ka vlèk nan dan moun. Ok, sa w vle di sa? Vle di mwen menm m p ap jwenn chans pa m. Premyèman ou de ten klè. Dezyèmman ou ti zwilit. Non, ou pa jwenn chans ou. Non, w ap vekse m. Ou pa jwenn chans ou. Ou manke yon bagay, e pwòch la. Ah, e vre, gon bagay ki manke. Men sa k pi enpòtan, wè ban m di w. Vwala. Pandan ke m ap di w konsa ke m renmen gason ki wo a. Yeah. M renmen gason ki gen cheve a. Men avèk. Si w met on gason wo kanpe ki gen cheve, avèk on gason ki won kon balon, ki wotè sa k gen lajan cheri, chwazi laj. Ki wotè sa. Oh, sa vle di, bon, ok, talè, lè m grangou oubyen lè pitit la grangou, m pral kole dan nan cheve a, fè spò. Mwen vin avanse. M toujou ap fè m pale. Men w ka grandi ak moun sa. Ou ka, li te gen dwa pa t gen kòb epi ou chèche gen kòb avè l. Kèt, Wolf pa konprann ann avanse a non. Ah wi, ann avanse. Bon m di w. Ann avanse, wi, avanse. Grandi avèk moun sa. Nèg wo a ki gen cheve a. Non, non, non. Li gentan fin grandi monchè. Li gentan grandi. A sa k kout la pou m grandi pa fè sa. Li gentan fin grandi, li men wotè. Ah Wolf. An gade jwèt la nan menm. Wap pran sa m di w itilize yo kont mwen. Malere a fin grandi. Ok. Ann avanse. Ann avanse. E si w tap, si w te yon sèks opoze nan yon jounen, kisa w tap fè? Like, si w te gason pandan yon jounen, kisa w tap fè? M tap jènjan pandan jounen an. Mache koze, m pa konnen non. Mache manje kay al nan klèb. M pa t ap visye. M t ap leksepsyon a la règ. Pou jan m wè nou visye nan eta nou an la. M pa t ap ladan l. Men m t ap koze, m t ap fè sèks avèk. Avèk fi? M t ap gason nan jou a. Wi. Wi Leo. Wi Leo. Oh my God. Ou pa t ap bay lajan? Ou pa t ap bay lajan? M pa t ap gen. Ok. Kòman pou m gen lajan pou m bay pandan grenn jounen an m gentan depanse lajan? Depi kilè m gen tout foulay sa? Ann ale! Ok. Èske w ap fè sèks a yon moun deja? Epi kòmsi w ap fè sèks, w ap fè kòmsi w ap fè sanblan. Kòmsi w ap fè alsiyis, w ap rele, bagay sa yo. Epi sanblan w ap fè. Monchè, m konn fè sa. Sa, ok, lè konsa w fè l avèk moun. Tout fi konn fè sa. Non. Talè, lè konsa w fè l a kiyès ou fè l? Èske a mennaj ou oubyen a yon bras? Premyèman, Laura ki m pa fè bras. Non, m pa fè sa. Non la m seryez, m pa fè sa. M ka gen yon moun, se mennaj mwen, li nòmal pou nou, pou ede m si w genyen, menm jan tou si m genyen pou m ede w. Nou klè sou sa. Men m pa pral fè kou d'un soir, m pa pral fè commerce de chien. Men pa kont, m gen dwa atire kòmsi si m selibatè, mwen atire fizikman pa yon moun epi moun sa fè m dè apwòch, sa ka rive gen de bagay ki pase. Epi sa m te espere a, pandan m sou kabann nan e pa sa m jwenn. Paske gen moun e good morning, goodbye yo fè. Ok? Gen moun tou yo p ap regle anyen. Bon, anpil fwa yo konn p ap regle anyen, yo fè plis tan. Konsa yo nève w. Ou oblije ap fè de seri de gwo bri nan zòrèy li raa! Pou l leve, ou konprann? Pou l fè sa l ap fè a byen vit pou l leve sou. Paske gen moun, ou konprann, kòmsi yo pa konn itilize anyen. Se gen moun ki sizè edmi. Nou konprann sizè edmi an se lè toulè de bagay yo anba, nou gen revèy lakay nou. Gen moun ki sizè edmi ki itilize dwèt yo. Kòman sa? Ok, e pa mwen k pral vin fè w granmoun sou plato. Non, fò di. Ann avanse. Ou pa prè pou sijè a, ou te pran sijè a. Ann avanse, Rolf. I said, gen moun, gen gason, se sizè edmi yo ye. Ce qui veut dire, lè w ap gade revèy lè sizè edmi, tou lè de egwi yo anba. Ok? So, gason li sizè edmi. So, li itilize lang li, oubyen li itilize dwèt li sometimes. But genyen tou, lè y ap itilize dwèt yo, E kòmsi m ta di w, e pèdi yo pèdi yon lajan y ap chèche. Lè konsa w ap, konsa w ap gade. E li rete konsa. E kòmsi e kay jinekològ ou vini. Kòmsi e pa anyen moun nan ap regle. Lè konsa, lè w rete w ap gade l epi l pran pòz li, Han, Cheri. Lè konsa w fè gwo bri, pou grimas la sispann anmède w. Ou fè de seri de gwo bri, let's go. Ou fè de seri de gwo bri, epi li leve, epi ou konprann, lavi tout moun kontinye, ke tout moun. Ok. Ok. Donk Laura, si w t ap gen pou chanje yon bagay nan kò w, kisa l t ap ye? M pa vrèman gen anyen non m t ap chanje. M gen 2 bout vyann la m ke m ap mouri anvi pou m retire yo, men m ap retire yo kanmenm. So, m panse yon bagay m t ap retire, pa ke m t ap chanje, m t ap retire grès sa m gen nan tay mwen an sèlman. Men aprè sa, Laura parfaite, ou wè sa. Ou wè sa, m gentan wè w tonbe la. Èske m ap rele yo? Next. M ap rele yo. W ap di next la, oh. Èske m ap rele yo? Non, m pa p reponn. Li bèl, cheri. Li bèl. Gen bote. Gen bote. Ok. Kisa majorite moun panse de Laura ki pa vre, ki pa sa totalman? Sa yo panse de mwen ki pa vre? Anpil bagay wi. Yo konn kreye de relasyon ban mwen, swa m te renmen avèk tèl moun. Ok, bay youn sa k pi frase w. Kòmsi moun nan di sa epi e pa sa li ditou, ditou, ditou. M pa ka bay li sou plato a. Sa k fè sa? Non. Non, m panse yon okazyon tou te ka di l. Si l pa sa, pou moun yo te ka retire yo nan dout. Laura pa lesbyèn. Sèlman sa m ka di. M pa lesbyèn. Sorry. Men ok pou 1 milyon Laura. Se kè. Moun konn pa lesbyèn pou 1 milyon dola. Ok vwala. Prale yo. Non. M pa renmen sa non. Non, sa yo ki yo m vin avè. Prale yo. M bezwen konnen. Oh oh. Moun konn pa lesbyèn pou 1 milyon dola. Ok. E kòmsi w ta di m, oh èske, kòmsi si m pa renmen yon nèg èske paske l gen 1 milyon dola m pa p avè l. Moun konn pa renmen moun ki gen milyon dola. Ah! Ann ale tande, Leo. Lele lala. Leo! Leo! Non m bezwen konnen sa mwen m te bezwen konnen. Paske m te panse sa mwen. Kisa w te panse? Anyen, ann kontinye wi. Ann ale. De, ok, la kounye a nou pral pran yon lòt etap ankò, kote ke ou pral di de 0 pousan a 100 pousan, èske w ap fè sa? De 0 pousan a 100 pousan, èske gen pousantaj pou fè youn nan bagay sa yo? De 0 a 100 pousan, èske w ap fè òji? Gen 5 pousan. 5 pousan. Sèlman. Sèlman 5 pousan. Paske m gen, ban m tou fè yon ti pase sou sa. Gen de valè moral ke m genyen, kòmsi gen de bagay, menm si kò m ap pouse m fè yo, m p ap fè yo. Swa pou edikasyon fanmi m te ban mwen, oubyen pou bagay espirityèl tou, paske m toujou panse gen bagay ou fè ki fè w gen giyon, oubyen ki fè w, ki ba w malchans. Donk gen bagay m p ap fè akoz de sa, menm si m anvi fè yo, m p ap fè yo. Ok, e si m vòlè bagay Leo a, e pou 1 milyon? Konbyen pousantaj l ap ye? Konbyen valè espirityèl pou 1 milyon? Rete la, mezanmi! Rete! Woy, imajine m di w m p ap fè yon bagay paske l ap ban m giyon. Men e pa paske l ap ban m 1 milyon, si l ap ban m 1 milyon. Ann avanse, 0 a 100 pousan. Fè sèks avèk pire ènmi w nan an echanj de yon kantite lajan. Oh. Pire ènmi w. Pire. Premyèman m pa gen pire ènmi. Gon moun m pa apresye, m t ap fè l avè l. Bon sa m gen m pa fè l avè l la, yon gason. Ah ok. M gen dwa manje. M t ap fè l, epi sa ki, pandan n ap fè l la, n t ap tankou yon teren bòks. Sou yon ring nou t ap ye. Ok. Donk, de 0 a 100 pou 100, èske w ap twonpe? Imajine w ap fè sèks avèk Pyè Raymond. Chak pwen nan gèt mwen. Gèt marenn ou. Mezanmi, si mwen. Ok, ok. Kontinye ou mèt Ok. Mezanmi timoun, m pa konn di bagay sa yo non. E nou menm ki vin fè m ap repete bagay sa yo sou plato a wi. Silvouplè, kameramann nan pa met pati sa mèsi. De 0 a 100 pou 100, pou w ale avèk yon mennaj zanmi w pou lajan, èske w t ap fè l? De konbyen pousan w ap fè l? Twonpe, twonpe. Kòmsi yon zanmi w gen yon mennaj, w ap pran l nan men l pou kòb. De 0 a 100 pou 100. Pou lajan? Yeah. Sa pral depann de kantite a. Non. Se pandan m gen mennaj la? Bon, sa ka rive. Si m selibatè, non zanmi m yo pa gen nèg ki gen lajan nan nivo m ta pran l. Ah ok, se mete l nan nivo kòmsi li Non, se te yon blag, men m p ap fè zanmi m sa. Donk 0 pou 100. M konn fè zanmi. Dizon 2 pou 100. 2 pou 100. Ok, de 0. Il ne faut jamais dire jamais, hein. Yeah. Ok, de 0 a 100, èske w panse w t ap retounen avèk ex ou? Kèt. Retounen avèk ex mwen. M gen anpil ex. Dènye ex ki te nan vi m nan la kounye a? Oubyen nenpòt ex? Se sa yo konnen. Dènye a. Dènye a. Dènye. 0.5 pousan. Ok. De 0 a 100 pousan. Èske w t ap kreye yon kont OnlyFans? Oh, 0 pousan. Oh, il ne faut jamais dire jamais. 0.1 pousan. 0.01 pousan. Oh, m twouve bagay sa stupid. Sa k fè sa? Se stupid. Kòmsi ou se yon aktris pòno prive. Kòmsi ou pa gen yon website pou moun monte pou yo al gad videyo pòno, men ou fè yon gwoup moun espesyal ke w ap voye vye foto, foto entim ou, foto. Pou y ap peye w. Ou se yon aktris pòno. M pa anvi yon aktris pòno. Men pou yon milyon, wi. Non, kèt milyon fò m di w. Menm pou yon milyon m pa panse m t ap fè sa non. Paske men sa k vin pase, gen anpil bagay m pa fè, se paske m pa vle pou m vin gen yon bebe demen si Dye vle. M pa vle pou m ap mache nan lari a pitit mwen pou y ap lonje dwèt sou mwen. Oubyen pou lòt moun ap vin rakonte pitit mwen men sa m te konn fè pou m wont li. Kòmsi pou m pa ka di l pa fè sa, pou m pa ka rele dèyè l. Paske gen de bagay ou te konn fè nan jenès ou, otomatikman ou vin pa ka, ou vin pa yon egzanp pou timoun nan ankò. And then gen de repitasyon w genyen, excusez-moi, gen de repitasyon w genyen, kòmsi gen de kote ou pa menm ka antre menm. Gen de gran evenman y ap fè yo p ap menm envite w. Paske w se yon moun, kòmsi repitasyon w, kòmsi fè yon kont OnlyFans, se like pòno. Gen moun ki rich yo pa respekte wi, ou konn sa? Paske yo pa gon bòn repitasyon, paske yo fè twòp move bagay. So pandan m di nou ke m renmen lajan, m ap fè blag, m ap di nou pou yon milyon, pou yon milyon. Gen bagay ke m p ap janm fè pou lajan, literalman. Paske ou gen dwa gen lajan, gen de kote ou pa ka rantre. Gen de sèk moun ou pa ka penetre paske gen de bagay ou te konn ap fè ki degrade w, ki devalorize w otomatikman. Gen moun ki jis pa gade w pou anyen, malgre w gen milyon. M pa vle sa. N ap ban m dwa pou m poze nou chak yon kesyon? Non. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok, pou repete dènye fwa, dènye fwa ou fè sèks avè moun. Oh, kòman m te ka esplike sa? Ki pousantaj ou te ka bay moun sa dènye fwa ou fè sèks? De 0 a. Pousantaj de kisa? De jan sèks la te ye a moun nan. Konn zen an wi bebe. Non, di mwen menm. 100 pou 100. 100 pou 100. Alo bebe. Anfen. Hey, banm di w. Ou konn ap fè sèks avèk yon moun. L ap mennen 2 a 1 sou ou. Nou konn fè match? Pa mwen k pral vin montre nou. Sa t ap fè? Pa mwen k pral vin montre nou bagay sa yo. Ok, nou p ap jwe match nou sou plato a. Paske nou pa konn fè match avèk mennaj nou? Wi, nou fè match. Ok. Paske imajine w, w ap fè, w ap fè, w ap fè, ou nan match. Ou nan match, moun nan gentan 2, ou menm ou 0. Moun nan fè dlo koule, dlo koule. Manmi. Oka ou, oka ou, just in case mom ta gade bagay sa. Oh, m ka salye kèlke moun? Oh wi. Of course. Ok, so, m panse show a pral fini. Donk, m ap salye kèlke moun. M ap salye manman m, manmi cheri, Madam Sandra Louis, gwo bizou. M konnen w pral gade show a, m konnen w ap m konnen w ap fache, men ou konnen fò m amize la galerie, fò detann latmosfè kwa. Donk m te oblije fè l konsa. M ap salye 2 ti frè m yo, Sébastien avèk Ryan. M ap salye marenn mwen. Alo manbo a tant sa. M ap salye tati Regine, Laïka. Mwen se pi gwo fan mwen, yo pou m salye. Apre sa m ap salye tout Rakim Nation mwen yo. E moun Instagram yo ki toujou sipòte m, moun TikTok, Laura Kim Nation yo, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Epi m ap salye Bebe ki se pi gwo sipòtè mwen. Hello bebe! M pa ka bay non sou plato a. M ap salye, li pa Sugar Daddy, frekan. M ap salye kouzin mwen, Laensa, Mafira, tout moun nèt, m renmen nou. Bizou alo barak! Wouyy ok e moun sa yo m tap salye. Ok m panse nou pral mete fen la pou kounya Laura m vrèman kontan Laura. Laensa Fafira. M vrèman amize m sou plato ansanm a Laura avan n ale tou konnen pou jèn nou plis la m vle Laura bay yon dènye bay yon dènye mesaj a tout jèn yo. Sitou medam plat manje yo. Non e ranse wap ranse. Dlo ba yo. Ok guys. Konsèy mwen pou tout jèn yo. Sitou jèn kap viv Repiblik Dominikèn. Bon, ann kòmanse avèk jèn kap viv Repiblik Dominikèn yo. Mwen m di nou medam, m pa gen pwoblèm fòk nou chèche bagay pou nou viv. M pa ka di nou gen e pa nou tout ki ka fè yon biznis, e pa nou tout ki ka fè yon, ki ka fè jwenn yon travay pou nou fè. Men si n ap fè yon bagay, konn ak ki moun n ap fè l, silvouplè. Paske pa bay moun, pa bay moun okazyon, pa bay nenpòt moun okazyon pou yo pale konsa de nou. Ok, paske gen de bagay ou fè, gen yon moun ou fè l, sa w fè a deja lèd deja, moun ou fè l la vin parèt pi lèd. Ou konprann? So pito w fè yon bagay ou konnen w fè l avèk yon moun ki rich oubyen yon moun ki edike, bagay sa yo, ou konnen ke, ou konprann, ou pa fè l avèk nenpòt moun, se t yon konsèy. Epi, toujou al lekòl, envesti nan tèt nou, envesti nan sèvo nou, nan kò nou, se envestisman sa yo nou p ap janm pèdi. Ok? Envesti nan nou menm, nan moun nou ye, nan moun nou vle ye demen an, envesti ladan l. Epi travay, al lekòl, bat bèt nou, kraze bèt nou medam, paske nou wè jan bagay yo ye la, mesye yo vin pran pòz se yo k bòs, travay, travay, travay pou n kòmanse bay mesye yo travay, ok. Nou tande sa m di a medam, travay pou n bay mesye yo travay. Epi mesye yo, m konseye nou, e kontwole sa n ap di paske m wè sou rezo sosyo yo e nou menm ki plis degrade medam yo. Kòman n fè vin zenyen konsa? M pa konprann. M pa konprann. E nou k fè plis zen sou rezo sosyo. So, mesye yo konsèy m gen pou nou, pa pale fi mal, konn sa n ap di, konnen kisa n ap di sou medya yo, konnen, konprann jan n ap pale. Ok epi bay medam yo lajan, lajan gason pi gou, menm si nou gen lajan ba nou lajan, menm si nou gen lajan ba nou lajan, lajan nan pi bon nan bouch. Mwen m ap tonbe sou plato a la. Donk guys, se te avèk yon gran plezi pou n te avèk nou, avèk Laura, ki se makiyez nou. Se li menm ki makiye nou, ki toujou, ki toujou voye nou on top. Donk nou vrèman kontan pou jodi a pou nou te avè l. Donk e la n ap mete fen, nou konn sa l ye deja, pa bliye pou nou abòne, pou nou pataje, pou nou kòmante. Subscribe, thumbs up, yes, epi aktive ti klòch notifikasyon. Mezanmi m pran cho a pou mwen. On prezantatris m ye, on prezantatris m ye, ale, ale timoun, like, subscribe. N ap tann sipò nou tout pou nou ede nou grandi, jan m toujou di l lan. E se avèk yon gran plezi ke n ap kite nou la. Envite yon fanmi w ansanm ou, abòne ansanm chèn la. Pou yon lòt show. Bye bye! Mèsi.